Kòman nou ye? Jan nou te konnen l e. Yo, men li bon konsa, at least ou gon kote ou ka fè ti rechaje. Li pa bèl mezanmi, sa son mechanste li ye, li pa bèl. Li pa bèl. Depi talè a gade m mande l yon ti linèt li pa ban mwen l. Kounye a ou pa gen rechaj? M genyen wi tati, m fèk sot voye pou ou talè an. Ki gret se Ou m pa wè sa non. Ou te voye sou Babas tou? M te voye sou Babas, m voye yon gren pou lapè. Oh oh, m pa wè sa non. M te wè, m te wè l tati. Li te voye sou Ou pa voye sou mistè non. Li pa voye sou mistè. E li menm ki mete lapè a on ka. Li te voye sou lapè. Thank you, chéri. M pa twè non. Thank you, baby. Thank you. Men te voye pa non wi. M ap voye pou ou kounya mistè, talè. Voye pou mistè, voye pou mistè. Mezanmi follow boss sa, men boss sa nan gran ekran. Follow boss sa, se boss sa nou bezwen. Follow boss sa epi tou nou bezwen pou boss. M te anba live la yè wi. Nou bezwen pou mari l lan ba l 4 yo, ba l lòt paj la, kite ti pitit lan, kite l l ap travay, dayè mari Priye kite l distrè l, pa bloke paj li, pa pran account li, pa ba l pwoblèm, kite ti pitit la relax li, kite l distrè l. Paske li gon paj ki gen level 32 ou pran l, men kounya men l gon lòt la, ou pral pran l ankò, l pap fè sans. Se depi l pran Tati, m pa kache pale w, m ap fè manifestasyon nan bouda l. Non, depi l pran sa la, m p ap pale klè ansanm avè l, m pa pral pale saj ansanm avè li. Paske l konnen kòm se mak pa nan rans, m ap fè manifestasyon nan bouda l. E m ap lage non l sou TikTok, paske w pa ka voye kado bay fi, mwen menm si m gon moun mwen, fò m ka voye kado. Oh, ou konn medam yo ap bay griyen tou. Ah fèk gade yo pa ka fè na, Tati. Li ka ap jwenn ti griyen li wi. Yo mèt voye, m konn wè, m jis pa may. Waww men si wap voye sa se selfish li rele si wap voye kado bay fi li menm lap sipote nou menm ou paka fache pou sa bon wap voye kado wap voye lion medam yo ap gouye wap voye lion wap voye sesi wap voye sela li pa bèl. Level 32 rete ati ou konn konbyen travay m travay pou m fè level sa. Waww kounya la ki level ou la. Oh level 15 wi. M fèk m apèn. Li apèn gen sa Tati. Li apèn gen sa. M apèn gen 15 lan se a 14 m te ye. Waww. Li te gentan 32 wi. Gad jan mesye a mechan. Malgre mwen kontakte TikTok yo pako janm fèm repons. Yè m te kontakte yo. Sa depan de sa mesye a fè a. Gèlè se li gèlè delete account lan complete completely. Like paske li pa sou TikTok menm. Nana Nana fanm Senmak li pa la menm menm menm. Oh m sonje bòs sa wi. Yeah, Fanm Senmak kap pede banm kado wi. Paj sa te konn banm kado vre Nana vre pa manti. Nana fanm Senmak wi. Wi, li pa la menm paske mal tcheke, li pa la menm. Se pa dat map chèche Senmak nan. E pa manti. Sa se ti bòs pam wi timoun. Bon moun wi men. Kounye a sa ankò l vle pou m fè menn. Non depi l bloke sa ankò cheri m pap ka pale nice konsa ansanm avèl e mari w li ye sak fè m pale konsa avèl depi l bloke sa m pap ka pale konsa paske e moun nan enpeche m manje fò m enpeche l kaka. Epi pa ka ap pase strès, m pa ka annik just voum voye lajan ba ou konsa. Si se nan life la m ka voye yon bagay ba ou m voye l. Wi. Pa bèl. Bagay la bèl li pa joli. Lè peche l manje m oblije peche l kaka. Blòdè l tap okipe avèk lajan te ka fè yon jalouzi konsa men. Mezanmi. Sa se bay zanmi lap fèl eh eh. E m pa voye l bay anpil moun se Tati Mendel. Lè m konn al nan life lòt ti medam yo, epi that's it. M pa wè bay ki moun ankò m konn voye. Ou kwè l ap voye l bay pil medam k ap fè krèy yo li menm. Pil moun ki konn ap gouye nan live jèm bòbòt yo. Ti medam k ap. Oh wi, li renmen live jèm bòbòt yo paske m toujou wè l anba l. Yes. Li renmen live mesye sa. Nan live sa yo anpil. M konn wè l. Dènyèman m di, sa w gen w al anba live jèm bòbòt konsa? Oh, e patnè. Ki te di m bagay la, se tòg misye ye m renmen. M di, oh, tòg, ok, tòg. Tògèt. E tòg. I'm tògèt. E bon zè tòg. Moun yo funny wi. Yo funny. Ti pitit janm di w la rete an kontak avè mwen, toujou ekri TikTok pou jwenn lòt paj la epi tou pou nou jere tout bagay tande my love. Enben ok cheri, m ap desann. Ou konnen m still. Dakò bebe de moi, m konnen w nan travay. Ok my love. Mezanmi Babas ah sa se boss nou an Babas mesye a pa vle l voye kado pou nou non m sezi wi nap tann. N ap tann sa k ap di depi l pèdi dezyèm paj la m p ap ka pale. Mendel fi a pa bòs mwen Mendel, Mendel fi a pa bòs mwen. Fi a bòs mwen. E Nana fanm Senmak wi Babas. Yes. E ansyen non l wi Nana, ou pa t sonje Nana fanm Senmak ki te konn pede ban nou kado a? Sa son lòt ti paj li fè. M sonje fanm Senmak men m pa sonje l te gen Nana, m sonje te gen fanm Senmak. Se te li menm wi ki te konn pede ban nou kado, l te gen level 32. An bon se bay mwen Jina, m pa sonje Jina sa se bòs Non e pa li menm, li te gen level 32. Fi a pa ban m kado l fè konnen.